Si w konn kiyès ki la, mwen se Nice Simon. Achte bwat Kajou TV, gade Kajou TV, sipòte Kajou TV, se sipòte Nice Simon. Bonsoir, bonsoir tout telespektatè Kajou TV yo, byenvini nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral diskite autour de kesyon sa yo. Ki wòl kominikasyon jwe nan yon relasyon? Poukisa li enpòtan pou gen kominikasyon nan yon relasyon? Èske yon relasyon ka fonksyone san kominikasyon? Ann gade ansanm. Anndan kominikasyon, nou jwenn vèb sa ki se kominike, ki siyifi fè yon moun oubyen yon gwoup de moun konnen yon bagay. Pataje yon mesaj, yon enfòmasyon avèk yon moun oubyen yon gwoup de moun. Kominikasyon jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan anndan relasyon yo. Depi se kote moun ap koabite, kominikasyon dwe prezan. E kèlkeswa relasyon an, depi pa gen kominikasyon, relasyon an li pap ka siviv. L ap kraze inevitableman. Nan koup yo pa egzanp. Mwen konn ap gade de moun, de relasyon kote ou gen enpresyon se de enkoni k ap viv ansanm. Ou gen enpresyon se de moun yo te fòse pou ansanm. Pa gen anyen ditou kòm anyen kòm amoni, pa gen anyen kòm konplisite antre yo. Moun sa yo, youn rache yon pawòl nan bouch lòt la, se swa yo nan yon lye kote gen lòt moun, gen etranje, y ap fè sanblan, oubyen gen yon bagay enpòtan ke yo dwe fè. Donk sa ki si, yon relasyon konsa, l ap kraze, li p ap ka avanse paske pa genyen kominikasyon. Ann serye, nou pa janm pale, bon, nou prèske pa pale. Kijan w ap fè konnen sa li panse? Kòman, kisa li vle? Kisa ki deranje l? Kisa li renmen? E sa konn menm ale pi lwen. Menm lè de moun sa yo ap fè sèks, si gen youn nan yo ki pa satisfè oubyen gen yon bagay ki deranje l, yon bagay ki pa renmen, li p ap di patenè li an sa. L ap kenbe sa pou kont li, l ap ankese, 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 jiskaske li pa kapab ankò epi li kraze relasyon an. Poutan, ou te ka kominike avèk patenè ou an, fè l part de sa ki deranje w lan, e chak moun bò kote pa yo ta pral fè yon ti efò, e ansanm nou t ap sove relasyon an. Ou te konnen ke respè ak kominikasyon se baz tout relasyon? Bien sûr, paske depi pa gen respè ak kominikasyon nan yon relasyon, relasyon sa li deja echwe. Mwen kontan ou t ap gade ribrik Conseil du jour. M ap envite w pou toujou rete sou Kajou TV pou rès pwogramasyon an. À très vite.